Ah, chifonnen nèt. Mesye, nou mechan, mesye, nou mechan. Nou pa ta fè jenès la sa, mesye. Oh, Letènèl. Oh, zanmi m yo. E pa mwen k ap vin di nou sa, mwen menaj nou ap regle. Antouka, y ap voye po a pou nou. Byen, ban m ba ou zen. Se gen lan yon bann djaspopo ki soti Chili avèk Sendomeng. Nèg Chili, nèg Sendomeng ki mete ansanm menn, yo vini, yo vini isi. Yo vini Ayiti. Kounye a la nan bagay. Bon, men m voye odyo a ba ou la, w ap konprann tout bagay ladan l. Ou konprann frè? Ou konn baz MVP a? Nan MVP a, kounye a ti mesye MVP yo te rantre. Lè ti mesye MVP yo te rantre, kounye a la te nan, yo t al nan entans dimanch la. Kounye a la gon pati baz ti medam, depi w wè yo sòti nan pwogram, yo toujou ale avèk Destine. Kounye a la Destine, Destine konn ale avèk yo, l pa depoze yo lakay yo, yo konn kouche lakay li, apre sa demen maten al lakay yo. Dimanch la te gen dyaspora, youn nan medam yo pa rete avèk, pa ale avèk Destine, yo chak jwenn yon dyaspora anndan, y ale. Kounye a la, Destine k ap fè jalouzi, l al ekri sou MVP, l al di konsa ke, o medam yo, medam yo, medam yo bliye, si se sou ti kabann. Sa w di cheri? M pa gen kòb. Pa al nan bouch mwen non Ika. Si se sou ti kabann anfè a yo konn dòmi. L ap fè jalouzi, l ekri pil bagay. E pa di se ki genyen konsa vre non. Ou konnen. Ap fè.